Sa poko rive w w ap konpoze ou pran repons A epi zanmi w lan di w konsa, sa w pran la epi w efase l ou pran repons B a, sa poko rive w? Èske w konn poze tèt ou kesyon sa k fè sa? Se paske ou pa kwè nan tèt ou. Aprann kwè nan tèt ou. Aprann kwè nan rèv ou. Aprann konkretize rèv pa w la. Paske chak moun k ap viv gen yon kreyon. Sa pral depan de jan ke ou trase kreyon pa w la. Anpil defwa, kreyon pa moun nan, tras pa moun nan, li konn gen koup. Men pa w la li menm, li konn ale tou dwat. Sa pa vle di tout moun ka rive menm jan. Imaj sa n ap gade a la, mwen menm, m tire anpil leson ladan tou. Ou menm tou, ki leson w tire ladan? Mwen menm leson ke m tire ladan, se paske anpil defwa nou tèlman pa kwè nan rèv nou. Anpil defwa nou konn nan reyalite lavi a. Anpil defwa se wout sa ki ka fè w rive, se wout sa ki ka fè bonè w, se wout sa ki ka fè w manje yon pen, se wout sa ki ka fè w wè kijan demen w ap ye, men plis ke ou byen avèk mesye entèl, plis ke ou se zanmi entèl, ebyen zanmi w lan li menm li devye w sou wout la. Se erè pou pa janm fè wi zanmi m, lè ke ou gen pwòp ideyoloji w epi w ap rakonte yon moun li epi moun nan devye l nan men w. Sa pa vle di pou pa pran konsèy nan men moun, men lè w gen ide w, lè w gen pwòp rèv ou, aprann poze san w non pou w reyisi rèv ou. Ann gade videyo sa. Videyo sa, n ap gade. N ap gade mesye sa li menm ka wè yon pikwa k ap fouye. Men, li pral jwenn yon dyaman, yon trezò. Anpil defwa, li menm, li te panse ke kote l ap fouye a, se pa la trezò a ye. Men, pandansetan, li tèlman pa kwè nan tèt li, li kite pa l la, epi l ale jwenn lòt zanmi l lan, epi zanmi l lan reyisi. Gen yon bagay tou nan lavi ki rele depresyon de lavi. Anpil defwa, nou konn ap viv, men, se kòmsi w pa viv vre. Anpil defwa, w ap travay, menm jan ak tout moun. Men, plis ke pou wè jan w ak w ap travay la, ou gen yon depresyon lakay ou, e kòmsi w pa ta viv, e kòmsi w pa t ap travay, anyen pa anyen pou ou, ou santi lavi a pa gen sans pou ou, ou santi lavi a ta dwe fini, ou santi kòmsi malgre w ap travay, malgre w ta fè 200 dola ameriken, malgre w ta boule l nan yon jou, sa pa anyen pou ou, ou di w a gentan fè l. Se erè pou pa janm fè. Se yon bagay ou pa janm fè. Sa w sere, se ladan ke ou pral pran ladan pou gaspiye. Ann gade, lè ke ou gen yon kòb, egzanp, ou mete 1000 reyal sou yon katon. E ou di sa, ou sere sa, sa ekonomi ou fè. Epi rès la, ou peye kay, ou fè lòt bagay, sesi lòt bò, sou gon moun ou jere. Pandansetan, ou gen yon zanmi w, epi w ap soti ansanm avè l. Epi se nan 1000 reyal ke ou sere a, se ladan ke ou pral pran pou soti avè l. Èske w ap rive? Kilè w ap gen yon bèl kay? Kilè w ap gen yon bèl machin? Kilè w ap prepare demen w? Ou ka toujou pwomèt yon moun. W ap pwomèt moun nan nan sa k ap vini. A, nan sa k ap, nan lè m touche, men tèl bagay m ka fè, men tèl bagay m ka jere w. Men se pa nan sa m sere a m pral gate. M ap fè pwojè nan sa k ap vini an. Èske n konprann? Anpil defwa, nou konn kite moun vire lòlòj nou. Anpil defwa, nou konn nan yon bon reyalite a, men yo devye l nan men nou. Konbyen fwa ou gen ou vle konkretize rèv ou, epi w al rakonte yon zanmi l, epi zanmi w lan li menm li di w konsa, si e mwen men sa m ta fè. Se wè l wè pwojè w la twò bèl wi, se l wè ou wè w ap rive twò vit wi, epi li fè yon fason l devye l wi. Pa janm, pa janm rakonte moun rèv ou. Pa janm rakonte moun kisa w pral fè. Paske, ou pral gade yon bagay, sa, jan ke ou planifye vi w la, moun nan li menm, se pa konsa l ta renmen wè w rive. Guys, kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou. Paske, demen w, se ou k pou prepare l. Anpil defwa, ou menm ti jèn, ou ka pa gen yon moun bò kote w pou ki ba w konsèy, men gade chèn sa a, w ap toujou jwenn bon bagay. Baww!